Yeah. Se kounye a m pral vin gen non sa a yo rele arebò a nan Dekonpè. Nan Dekonpè, lè mesye yo ap fè feyton an, m di ki non yo ta chwazi ban mwen la, ki non yo ta chwazi, epi Ti Anòl di bon, misye rele Arebò. Ok. Petèt li te gen dwa ban m non an pou mokri. Ou wè sa m di w la? Li te gen dwa ban m non an jis, bon. Li pa t gon objektif vrèman, men li te chwazi non an e non sa k te tonbe sou lèv li, li ban mwen l. Ou konprann? Si w kite sa moun fè w chanje w, zafè w si w fè zewo, moun k ap batay pa mouri, yo vin sipè ewo. Plus 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98 pou ou menm ki ta renmen antre an kontak avèk nou. Ou menm ki ta renmen ban nou fè pwomosyon pou yon pwodui pou nenpòt paj lan, ou kap rele nou nan nimewo sa yo. Ou menm tou ki ta renmen sipòte nou pou bèl ribrik sa ki se yon ti tan nan tan w, ou kap toujou rantre an kontak avèk nou. Mèsi paske ou banm chans pou m monte sou telefòn ou, pou m monte sou ekran televizyon w oubyen ekran laptop ou, nenpòt sa ou itilize pou gade YouTube. Si w poko fè pati fanmi sa, klike sou bouton abòne a pou pa rate youn nan videyo sa yo. Nou pap bliye salye sponsò nou yo, Kemit Louis ki nan Santo Domingo, ou menm ki ta renmen fè dread ou bèl, ki ta renmen fè dread ou clean, rantre an kontak avèk Kemit Louis. Monte Instagram, follow Kemit Louis. Ou menm ki de pasaj nan Latibonit, ki ta bezwen manje yon bon manje espesyalman nan vil Sen Mak, referans lan pa lòt ke Millennium Bar ki chita kò l sou Fleranso a, m ka di tou, e tou prè lekòl presbiteral lan, kay Paul Polix. Nan ribrik Yon ti tan nan tan w jodi an, nou pral gen yon sipèsta. Nou pral gen yon selèb. Yon mesye ki pase de prezantasyon e s on gran, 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 ann di nan milye ayisyèn nan. E misye ki fè yon pakèt bagay. Misye se pa nan jenerasyon sa. Misye ki travèse jenerasyon. Ki te nan yon jenerasyon, ki vin nan yon lòt e ki kontinye ap fè koze. Men sa k enterese m, se paske mesye sa a pa janm pase mòd. Men anpil fwa, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa Ayiti pa pran mesye sa yo pou li ekspoze yo, pou l fè moun wè moun k ap travay e pou ede a moun ankouraje tou. Nou pral gen Arebò Debò, chanèl mesye sa a ki se Arebò Debò orijinal, ou k ap tcheke sou mesye sa a. Mesye sa a nan moman la ki gen plizyè pwojè k ap mache sou chanèl li e k ap mache trè trè byen. E m panse se yon gwo aktè, men menm m twò piti pou m ta pale de mesye sa a, m twò piti pou m ta prezante l. Men lè w pral tande, lè w pral gade mesye sa a ki pral di w kòman sa te difisil pou li, kote l pase, kote l soti, pou l rive konkretize arebò sa a, se si ke si w te gen rèv pou sa, w ap pran fòs. W ap kenbe rèd pou ou menm tou ou ka konkretize pa w lan. Moun ki dèyè kamera jodi an, li se Zanzan, Zanzan aktè e komedyen ki pase de prezantasyon e nou gen moun ki t ap asiste nou, se te Lens epi James youn nan frè emisyon sa. Jan m di w deja, abòne a chanèl lan, se pa pou ede m avanse, men se pou w pa rate youn nan ribrik sa yo, paske chak ribrik sa yo ap itil ou nan lavi. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen ak Arebò ki pral pale avè w, ki pral eksplike w kòman sa te ye pou li e jouk kounye a kòman li santi l paske l te chwazi wout sa. N ap tounen. Yon ti tan lontan, al abòne sou chanèl Socrate ankò a. Al abòne m di e mwen bèk m di nou sa. Al abòne. Al abòne non. Apa w pa gade m toujou? Al abòne! Ale non! Mwen m al jwenn pa m nan. Se Jimmy, yon ti tan nan tan w, epi Socrate ankò. Show sa rele yon ti tan nan tan w. Yon ti tan nan tan w, se ti tan pa m lan m bay, se ti tan pa w la w bay pou gade. Li pase sou chanèl YouTube Socrate ankò a. M ap envite chak grenn moun al swiv show sa. Pa bliye abòne oubyen subscribe ansanm avèk chanèl sa, w ap kapab jwenn plis bagay toujou. Se pa sèl mwen menm kòm atis ki pase de prezantasyon w ap wè sou chanèl sa, w ap jwenn anpil, anpil, anpil lòt atis tou. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun ki ap gade m nan moman sa la a. Non pa mwen se Arebò Debò, jan ke nou konnen l, orijinal. E jodi a la se yon plezi pou mwen sou chanèl sa a ki se Socrate ankò, Socrate. E pou m vin patisipe nan bèl emisyon sa a ki se yon ti tan nan tan w. Ok, mwen menm mwen vini la jodi a la pou m vin bay yon ti tan nan tan m avèk bèl emisyon sa a, bèl show sa a ke nou genyen sou YouTube la. Bon, e pou m kòmanse, m ap di nou non pa mwen, non mwen nòmalman se Michel Moniac. E mwen fèt 4 fevriye 1983. Nan yon komin nan Pòtoprens ki rele Kafou, se nan yon zòn ki rele Tòland. E mwen, premye lekòl mwen se Kay Madam Kalo nan ane 87. E dezyèm lekòl m pase, m pase anpil lekòl wi mezanmi. Dezyèm lekòl m pase se Notre Dame de l'Assomption, apre e nan Kafou toujou, e kote yo rele Jivena a. Apre sa, m te vin ale Miracle Collège Wonderful. Wonderful Miracle Collège toujou nan Kafou, e kote m te pase yon bon ti tan nan primè m. Apre sa, m vin rantre nan vil Senmak. M kwè an 91, ansanm avèk manman m, frè m, m te vin abite Senmak. Epi, de la etan, pandan m Senmak, m vin al nan lekòl ki te rele Collège Mixte de l'Espoir, m fè yon sèl klas ladan l. Apre sa, m pase nan yon lòt lekòl ankò ki se, anpil moun pase ladan l. E jiskaprezan, m gen anpil kondisip mwen ki ladan l, ki se Armand Toby, ok, Lekòl Nasyonal Armand Toby. Soti m nan Lekòl Nasyonal Armand Toby, m vin antre nan yon kolèj ke yo rele L'Artibonicien. Se te yon gwo kolèj alepòk. E soti m nan kolèj L'artibonicien, m vin tounen Pòtoprens back, m vin ale nan yon lekòl ke yo rele Lycée Guy François Malary. Apre Guy François Malary, m retounen Senmak ankò. M vin ale nan Compétence 2000, soti nan Compétence, m vin al fè filo nan Lycée du Centenaire de Saint-Marc. À Saint-Marc, disons mieux. Bon, e mwen menm, karyè m, sitou nan nivo teyat, m poko ap pale de sinema, e li kòmanse nan ane 99. Men avan sa, m te konn fè mizik, m te gen yon, kòman m te ka di sa, yon gwoup e ki te rele Feeling of Lovers. Feeling of Lovers kote lè m te timoun nan ane 93, 92, 94, e m te konn fè bèl ti mizik, bagay sa yo. Byen ke youn nan mizik sa yo pa t janm gen chans jwe sou radyo, men nou te gen yo anrejistre sou kasèt paske nou konnen lè w timoun lontan, lè w ap anrejistre mizik, jodi a la nou gen gwo estidyo, nou ka peye pou nou antre nan estidyo pou nou fè yon mizik. Men lontan se te w ap play beat la yon bò nan yon kasèt, nan yon radyo, nan lòt bò a w ap anrejistre epi w ap pouse, w ap pouse vwa, ou konprann, se konsa nou te konn fè anrejistreman lontan. Se te Feeling of Lovers, m pa ka pase pou m pa pale de Feeling of Lovers, se mwen menm, lè sa a m te rele Bugs Bunny, e m gen yon zanmi m ki te avèk mwen nan gwoup la, se nou de a, se yon duo l te ye, ki te rele Pòpèy. Misye rele Medris Suprême, mwen menm se Michel Moniac. Bon, pandan nou nan Feeling of Lovers, e nou vin genyen yon gwoup e teyat ke de moun ki te pi gran pase nou te vin fè nan zòn nou sitou, ki te rele Union des Artistes. Union des Artistes, kote nou te gen anpil e pèsonaj ladan l, e nou te konn al jwe, nou te konn jwe nan lekòl, nan plizyè lekòl nan vil la, e nou te konn jwe tou nan de vil de pwovens, tankou nou konn al jwe Vèrèt, wè sa m di w la, e nou te konn al bay plezi. Men nan gwoup sa a, gran souvni ke nou genyen e moun ke nou konnen ki popilè, ki rete, ki toujou rete sou beton an, e le pli resamman nou genyen se Preswa. Preswa se li ki te envite m nan gwoup la, m t ale, lè sa yo te rele m Ti Pis nan tout sa ke n ap fè, m te gen non datis mwen se te Ti Pis. Ok, e se te la bèl epòk. E kote nou te konn E se la m ka di m fè konesans ansanm avèk teyat. Ok. E aprè sa, nan peryòd m te vin moute Pòtoprens, m te retounen Pòtoprens, m t al lekòl ankò. Lè gwoup sa vin kraze, paske gen anpil moun ladan l ki te vin vwayaje, bagay sa yo, epi gwoup lan te vin disfonksyonèl. Epi la, nou te gen yon teyat ki te rele Soufrans, ke nou te fè, bèl teyat, kote n ap pale de reyalite moun ki al Sendomeng san papye, e ki move vi, kijan lè nèg la al koupe kann, tousa, tousa. Men ou konnen bagay sa e sou gwo kasèt yo te konn fèt, e sa a, e kasèt lan te vin pèdi, paske yo t ap prete moun li pasi pala, e tousa, sa te vin koz e nou pa genyen souvni sa. Men, erezman, e se pa nou ki te vle teyat, se teyat ki chwazi nou, se pa nou ki te vle sinema tou, se sinema ki chwazi nou. Se sa k vin fè, lòske m soti Pòtoprens, tankou lè an 2006, m vin bak Senmak, e rantre retounen, m retounen Senmak, nou te ale nan yon pwodiksyon ke yo te fè nan yon lekòl ki rele Nòdo, yon lekòl enfòmatik. E pwodiksyon sa a te rele PCP, Progression Communication Pictures. Sa di, e alepòk se te Rodney, Rodney Petit-Méa, se mesye sa yo ki te responsab e pwodiksyon sa a. E la, nèg yo te gon pwojè fim ke yo te rele Curiosité Imaginaire. Malerezman, ki pa t rive a tèm paske shooting yo pa t bon, gen imaj ki te pran san son, tou sa, men se ekip Pòtoprens ki te debake vini, vin fè tout bagay sa yo, men malerezman sa pa t rive fèt. Men, bon chans pou nou, pandan nou nan PCP, epi m te gon klèb m te ye Pòtoprens, lè m t ap fè reto, ki se te UJHCD, Pòtoprens, ki se Union des Jeunes Haïtiens pour la Communication et le Développement. Se la tou m te konn, m te vin fè konesans tou avèk pwezi. Ok, lè sa m te vin ap konnen nan pwezi se pa vè rime sèlman k genyen, gen lè vè lib, ou wè sa m di w la, gen yon ta de choz dot ke m potko janm konnen nan kesyon pwezi. Se la m te vin fè konesans avèk pwezi, lè m wè pwojè a te bèl, nou te reyalize anpil bagay nan lise Guy Malary. Epi, lè m tounen Senmak, m di, a! Bon, de fason, nostalji m pral genyen de klèb la, sa k pi enpòtan pou m ta fè se repwodui menm espri sa a ke m te genyen Pòtoprens lan de la etan pou m repwodui l isit. Enben, tounen m tounen Senmak, m vin pwodui UJSCD, m kite UH la e m vin fè UJSCD. Se toujou nan menm lanse a. Nan menm lanse a avèk menm iltimatòm yo, men sof ke m te vin anplwaye yon lòt filozofi. Filozofi ke m te vin anplwaye a, se jis yon ta de, kòman m te ka di sa, deriv ke m te konn wè k ap pase nan sosyete a. Epi m te di, bon, poukisa m pa eseye ankadre jèn sa yo ki bò kote mwen, pou m wè omwen si, omwen m pa ta ka chanje yon minimòm nan fason de fè e fason daji yon seri de jèn gason, jèn fanm ki te konn ap reyaji bò lakay mwen. E bay yon espri ki plis, kòman m te ka di sa, kiltirèl, ki plis sosyab, de fason aske pou youn kapab konprann lòt, pou nou youn ka konn lòt, pou nou ka aprann konn moun. Ebyen, se konsa m te vin lanse klèb la. E gen anpil jèn ki te lage nan delenkans, bagay sa yo, m pran tout, m ankadre yo. Ou konprann, gen tou, gen moun nòmal ki te toujou, ki renmen pwojè a, ki renmen inisyativ la, paske nou te konn ap pale de sijè, aprann moun yo fè deba. Ou konprann? Aprann moun yo fè deba, e pale de tout, de tout et de rien. Vwala. Pale de tout et de rien. E tankou nou konn vin ak de bèl sijè sou edikasyon, sou sante, sou lavi an swa, sou kesyon relasyon moun a, e fanm ak gason, sou kesyon seksyalite, on ta de choz. Sa vle di, nou te nan yon vilaj global anndan UJSCD. Ebyen, se la Pandan m kreye UJSCD, epi nou te nan, m te nan PCP, epi m vin kwaze avèk Ti Anòl, Ti Anòl epi Kals PDL, pandan sa, epi nèg yo vin kreye De Konpè. De Konpè, m ka di l kreye avèk mwen. Men m pa ka di m se inisyatè. Ou wè sa m di w la? Paske lè yon moun inisyatè, fòk li la nan, fòk li te di, a bon, men kisa m ap fè, men kisa m ap fè, men kisa n ap fè, men kisa n ap fè. Men, se te Kals PDL ki te kwaze avèk Kals PDL, Ti Anòl, ki te kwaze ansanm avèk Alen Simeyon, Alen Pè Simeyon, avèk Zefiren, ou konprann, nèg yo pran inisyativ la. Men kòm se zanmi nèg yo, epi nou tou anbake, nèg yo di, a bon, arebò m wè w gen, bon, m pa t rele arebò non alepòk. Se nan Dekonpè tou yo pral vin ban m non arebò a. Se te Michel Mouniac m te toujou rele, e antanke enstriktè, tankou ki konn ap bay, ou konprann, ki te konn ap edike anpil jèn. Enben e la, m pral vin gen non arebò a, nan Dekonpè. Nan Dekonpè, lè mesye yo ap fè feyton an, m di ki non yo ta chwazi ban mwen la, ki non yo ta chwazi, epi Ti Anòl di bon, misye rele Arebò. Oke. M pral vin materyalize non sa a ki se Arebò an sa a ke ou wè jodi an. Ebyen, Dekonpè se yon, kòman m te ka di sa, se yon gran souvni. Men konsa tou, gen de movè souvni nan Dekonpè. Nou te konn al pran imaj nan yon lye ki rele Janton, Janton 1. Ou kite komisarya Senmak la dèyè epi n antre, n al pran imaj. Men, nan peryòd nou te fèk kòmanse, se ti pen a zaboka. Ok? Pen a zaboka nou te konn ap manje, epi bwè dlo. Ok? Kounye a, si yon moun al nan, kòman m te ka di sa, nan tounaj, lè w al nan tounaj, se nan machin w ap friz, ou wè sa m di w la? Epi, w ap manje bèl manje w, ou konprann? Diri sòs pwa, sòs oubyen legim, sa w vle a kounye a se li w genyen. Men, lè m te nan Dekonpè, lè m t fèk antre nan Dekonpè, se te pen a zaboka. Ou konprann? Se te pen a zaboka. Men sa pa t ka dekouraje m paske lakay mwen te gen manje. E mwen menm tou lontan, m pa t yon nèg ki te renmen manje tou. Sa vle di menm lè m te fè jounen an grangou, tankou m pa manje, m p ap grangou. Ou wè sa m di w la? E m leve Pòtoprens tou, m pase Pòtoprens tou, m konn sa yo rele grangou. Ou konprann? M konn sa yo rele grangou paske m konn ap sot nan lise ke m te ye Pòtoprens lan, lise Guy Malary. M tèlman pa gen anyen pou m al manje lakay mwen, se kay yon zanmi m pase, m pran kèk mango paske misye te gen 2 pye mango fil lakay li. Ou konprann? M pran kèk mango, genyen m frape depi lakay misye a. Ou konprann? Epi genyen lè m rive lakay mwen, m ale m lave yo, epi baton dan la klas. Ou konprann? Sa vle di, sa yo se te de movè moman ke m te konn pase e otrefwa. Men, e nan Dekonpè, nou ka di bagay yo pa t fasil ditou. Te gen yon bann moun ki privilejye e se pa moun sa yo ki te vre, ki t ap fè, ki te dekonpè a. Paske lè w te di dekonpè lontan, e ou ka imajine w, yon pwojè m kwè nou kòmanse an jiyè, jiyè, out, septanm, oktòb, sa vle di 4 mwa. An novanm nou fè yon pwogram, pwogram nan fè plis ke 100 000 dola. Lè m di w 100 000 dola a, mwen menm pèsonèlman m konnen nan bivèt nèg yo te fè 13 000 dola. Ha! Epi konben kòb pwogram nan te ye? Pwogram nan te 10 dola a lepòk, an 2007. Sa vle di si yon moun ka vin demanti m la, demanti m. An 2007, pwogram nan te fè plis ke 100 000 dola. Bivèt la sèlman te fè 13 000 dola. Sa vle di bwason, nan kesyon bwason. Ebyen, e, a mon grand étonnement, e mwen menm lontan tou m pa t gen pwoblèm lajan. M pa t gen pwoblèm, lè m di m pa t gen pwoblèm lajan, e te timoun mwen te ye. Ou konprann? Gon bann bagay m pa t ba yo priyorite nan vi m. Kòb, lajan pa t priyorite pou mwen. Se te avanse, e fè sosyal, se sa yo te plis enpòtan pou mwen. Paske nan zòn mwen, chak desanm, bon, m te ka di chak desanm, m te konn netwaye zòn mwen de baz an wo, sa nou konn fè se annik achte aransèl, epi keyi lam, nou manje lam, nou bwè dlo, nou fè ji, nou bwè ji, epi n ap travay, nou netwaye zòn nou klin. Otrefwa, sa vle di, si m te gen lespri, si m pa t gen lespri, kòman m te ka di sa, abi non likratif, wi, li gon lòt jan yo di l. Li gon lòt jan yo di l, wi. Ok, lespri volontè sa ke m te gen lakay mwen an, ki se li k vin pèmèt Dèfwa m konn twouve m nan yon sitiyasyon likratif, tankou m ap travay yon moun, moun nan pa byen peye m, malgre moun nan pa byen peye m oubyen l pa vle peye m, men m toujou la, m ap pouse. Rezon, e paske mwen menm mwen te bay tèt mwen yon cheminman. M konnen premyèman se moun ou bezwen. Ou konprann? Apre ou fin jwenn moun, ou ka jwenn tout lòt sa ke ou gen bezwen. Se sa k fè, mwen menm m pa t tèlman kraze kò m pou lè yon nèg santi l abize m. Ou konprann? Lè l abize m, tankou m pa t tèlman bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Paske lajan, se pa t li m te mete an premye nan vi m otrefwa. M sou yon pwogram ki fè plis ke 100 000 dola. M pral di nou konbyen kòb lè sa. Mwen k vedèt wi, mwen menm, Fobo, Ti Anòl, Simeyon, Zephirin se nou ki te plis bagay. Avèk nou te gen Lafontan, te vin gen madan Lafontan, madan Gwo Motè, Sòkam. Ebyen, yo te ban m 300 dola. Yo ban m 300 dola. Men, m pa kache di nou, m te refize l. M refize l, m di non, m pa bezwen sa. Ou pa wè yon desepsyon, w ap travay, w ap travay, tout moun wè w an vedèt. Epi, lè kòb la fèt vre, moun ki pral jwi kòb la, se pa moun k ap travay yo vrèman. Ebyen, mwen menm m te rilaks. Tout bagay te pase, men m te toujou gen sa yo rele karaktè. Sa a fò m di nou l, m te toujou gen karaktè, se sa k fè on moun, si w fè m on bagay, l ap difisil pou w pa resezi w rapid. Paske w ap gentan konnen reyaksyon m pral ba w la, li p ap dous. Ebyen, lè m fin poze, m pa di anyen, gade m gade m wè nèg yo debake lakay mwen apre kèlke tan. Bagay sa yo, nèg yo, eskiz, nèg yo vin chèche m, jis pou m ka al patisipe nan, toujou nan kontinye feyton. Epi manman m te la alepòk. Manman m di m, a, Monia, e, kèlkeswa jan n ye a, ou mèt ale, pase nou menm nou pa, ou pa gen pwoblèm kòb bagay sa yo. Si mesye yo pa vle ba w kòb, mwen menm pa gen pwoblèm m ka ba w kòb. Sa vle di, manman m an swa te renmen sa k ap fèt la. Ebyen, m toujou ale nan Dekonpè. On lòt desepsyon ankò n pran nan Dekonpè. Lè n fin fè, e mefye zanmi, e menm, dezole, Dekonpè faz 1. Nan fen Dekonpè faz 1, m kwè nan diznevyèm epizòd la, yo te gon maryaj ke yo t ap fè. Bon, anvan m rive la, nan kesyon maryaj la, ban m fè yon rekil. Lè Dekonpè, nou menm ki vedèt yo, se nou ki te konn plis maltrete, se nou ki toujou dèyè moto, e tandiske tout moun sou machin. Gon bann moun ki te konn vin nan tounaj la, e pa anyen serye yo vin regle. Ou konprann? E pa anyen serye yo vin regle, tandiske yo jwenn plas pou yo chita nan machin, nou menm nou oblije pran motosiklèt pou n ap fè yon distans trè long. Èske n konprann? Sa vle di sa yo se te bagay de fristrasyon ke nou te konn genyen. Epi la ankò nan fen Dekonpè, e pa fen, fen e premye sezon Dekonpè a, nou te gen yon bagay la, m te ka di, yon maryaj. Se te maryaj Ti Anòl Kokoye Woule a lepòk avèk Lora. Ebyen, nan maryaj la, maryaj la fin fèt nòmal, epi nèg yo vin imajine yon bagay. Ou konprann? Yon bagay ki pa t nan maryaj la. Pase nèg yo wè pisin nan nan legoute a, nèg yo imajine yon bagay. Nèg yo di pandan Fobo ap pale konsa, swa yon moun ap pouse Fobo lage l nan pisin nan epi mwen menm m ap pike al pran Fobo. Sa vle di se yon bagay ki pa t nan ajannda nou, ki pa t nan kalandriye nou. Epi voup, e yo fè l vre pandan yo fè l la epi mwen m vole dèyè Fobo. Si yon moun al gade Dekonpè 19 la, y ap wè sa. E m vole dèyè Fobo. Lè m fin vole dèyè Fobo, m ale m pran Fobo, nou mete Fobo deyò epi n ap sèn fini. Enben, imedyatman sèn fini, Nèg yo annik tou pliye touch bagay yo. Yo ale. Mwen menm, m rete tou mouye. Fobo, nou rete tou mouye. Sa se te yonn nan pi gran desepsyon ke nou te kapab gen. E ou ka imajine w, nou pa t vin a sèvyèt, nou pa t vin a anyen. E nèg yo, yo te ba yo espas la pou yo te jis fè maryaj la, yo pa t voye nèg al lage kò nan pisin. Ou konprann? Kounye a pou nèg ap retire dlo sou kò w, ou konprann, pou chanje rad ou, pou mete rad nòmal sou ou, sa a li te vrèman di. Ou konprann, m kwè lè sa a se Ti Anòl sèlman ki te ret avè nou, men lòt moun yo t annik vire, y ale kòm ban e lè san. Sa a, se te yonn nan pi move moman, pou m pa di pi move moman, ke m te pase nan vi m, nan kesyon e sinema. Men se te yon bèl eksperyans. E chak moun k ap fè, e kòman m te ka di sa, kèlkeswa sa w ap fè, ou gen yon kote ou kòmanse. Enben se la m te kòmanse, se la m te vin popilè tou. Se la anpil moun vin konn non sa yo rele arebò a. Anpil moun vin ap apresye talan m. Anpil moun vin ap apresye slogan m. M te gen yon slogan, tonnè kraze! Ou konprann? Depi w tande m pale, tout moun di, waw, men arebò, men arebò. E chak lè feyton an pral lage, m pa sonje si e vandredi oubyen samdi swa, kèlkeswa lè feyton an pral lage a, tout moun, chofè taksi pa ka ret nan lari, ap kouri antre lakay yo pou y al gade 2 konpè alepòk. Men tandiske vedèt yo vrèman pa t janm byen trete. Ou konprann? Vedèt yo pa t janm, janm, janmè, janmè byen trete. Men, kanmenm, À chaque chose il y a un début. Sa vle di mwen menm m te oblije reziye m, viv avèk li. E ke nèg yo byen peye m, ke yo mal peye m, m ap toujou la. Manman m ap toujou fè m ale. So, m reziye m. Epi gaz kole. M stil nan 2 konpè. Ebyen, soti nou nan 2 konpè, se yon kesyon de chak lè kanaval, Bann kòb fèt. Mwen menm m pat janm renmen e tankou kesyon chante nan kanaval bagay sa m pat renmen sa men yo toujou ap fòse m paske yo konnen m gon vwa m gon vwa dò m gon vwa dò et je sais comment chanter et je sais comment le faire a chak fwa ke m depoze vwa m sou yon mizik oubyen yon kanaval se toujou bèl aplodisman oh arebò m renmen jan w te pase a wè jiskaprezan ou wè lòbèy n ap fè E gen moun ki di w nou pap janm fè yon kanaval menm jan a 2 konpè. E tandiske lontan vrèman pat gon bon son vre. Se te animasyon, se te vokal yo, se te, se te, e kòm te ka di sa, espri dansanm lan, se te e sansasyon ke nou te konn degaje anndan kanaval yo, anndan bagay yo ki fè moun yo te renmen yo. On lè, gon nèg ki pa byen avè m, poukisa? Paske m di m pap chante nan kanaval 2009, 2 konpè, m di m pap chante nan kanaval la. E misye te vle pou m te chante, e m pat deside chante. Pandan m al nan studio, m tande nèg y ap pase mizè nan studio, m al nan studio, m al wè nèg yo, epi rive m rive, epi yo di m, a men tèl pati yo bay entèl chante, yo bay Ti Debò rebò chante, yo bay entèl chante, pyès moun pa ka byen pase. Epi m annik moute, m di, ki pati l ye la? Bagay, lè yo moutre m di, enben, ban m kas la, m mete nan zòrèy mwen, m tande, m di, oo, sa, ban m al gade m wè. M annik antre, m eseye l, maestro a di, a, m tou kenbe sa wi papa. On scratch wi, m lage. Maestro a di m tou kenbe sa depi ou ta di ou p ap chante ankò la a, nou tou kenbe l. M di, a, m la, si m la, sèke, e paske nou ta vle m la, enben, pa gen pwoblèm ou mèt kenbe vwa. 2 konpè 2009, byen pase. Men Prince Rocky ki te toujou ekri pati m yo, bagay sa yo. Enben, bèl bagay, byen pase. Men tandiske anba Dinasti yo toujou ap fè rekèt bagay pou 2 konpè, toujou gen pil kòb k ap bay. Men jamè, apre kanaval ou pa janm jwenn yon anvlòp. Ou ta di, a, atis la, ou te byen pase, men sa nou te fè nan kanaval la, men sa lameri te bay, paske nou toujou premye nan peryòd sa, men sa lameri te bay, men sa fan yo te bay, paske yo toujou voye dèyè sponsò. Yo ta di men yon anvlòp, men ou mèt kenbe 1000 goud sa nan men w. Jamè. Men m di, en! M di, premyèman, m se kretyen. M ap chante nan yon bagay ki kontre, kòman m te ka di sa, fwa mwen. M p ap fè l ankò. M di m pa nan kesyon chante nan kanaval ankò. Ou konprann? M di si m fè l, m fè yon bagay sosyal. Men m pa fè l antanke, tankou, m pa fè l pou plezi. Ou konprann? Si m t ap fè l pou plezi, m pa t ap gen pwoblèm. Men si m ap fè l, se yon bagay sosyab, pandan m ap fè l sosyab la tou, li vin likratif, li gen kòb ladan l, omwen, si gen jès k ap fèt, omwen m konnen gen anpil ankourajman k ap fèt. Men, nèg yo pa t janm fè sa. Enben, se apre dènye kanaval 2 konpè an, m kwè se li wi, 2009 la, wi, an 2009, apre kanaval la, pa gen pyès reyinyon k fèt. Ou konprann? Pa gen pyès reyinyon ki fèt. Y annik rete, yo pa bay pyès rapò sou anyen, anyen pa fèt. Yo annik lage gwoup la nan lari, 2 konpè nan lari. Bon, mwen menm, Ti Anòl, m di bon, m di Ti Anòl, jan n ye, jan n ye, nou pa ka gon bèl inisyativ konsa, yon bèl pwojè konsa, jan n ap mache a la, pou nou pa, pou nou kite nèg yo, nèg yo kraze l konsa, byen ke se yo ki se, kòman m te ka di sa, ki se lidè, se yo k ap jere l, men omwen nou menm nou ka avanse. Enben, m reyini tout aktè. Nou fin ap goumen, goumen, epi nou vin fè Manman padone m. E sa k fè nan Manman padone m, w ap wè li gen Simeyon, li gen Zefiren, li gen Madan Gwo Motè, li gen Madan Lafontan. W konprann? Li vin gen Anmwelita, li gen mwen menm, li gen Fobo. Li te gen Kay Koule, Nen Chen, nèg yo la, yo pase, men yo pa rete. Sa vle di, sa se reyinyon nou te konn ap fè, nou te vin fè apre 2 konpè vin kraze tankou lidè yo vin santi yo pa alèz, yo kraze gwoup lan, mwen menm vin reyini yo. Epi se gade n gade nou wè gen moun ki pa renmen inisyativ lan vre, yo ta toujou renmen l 2 konpè. Men lè 2 konpè vin kraze, nou fè nenpòt 10 reyinyon, men reyinyon yo toujou byen kòmanse, epi yo toujou mal fini. Paske sa nou menm nou te gen kòm revandikasyon yo pa t janm ka ateri vre, ki se piblikasyon feyton an atravè tout peyi an, tankou feyton an ki se 2 konpè a, epi gen yon stati avèk yon règleman entèn, e ki pa t ap bon vrèman pou nèg yo, ou konprann? Nou te blije fè chemen pa nou, nou vin gen TCH. Enben TCH. Nan TCH nou vin ap milite, milite, nou vin kanpe e jiska jounen jodi a nou toujou ansanm. Ou konprann? E d'autres choses. Lè nou fin fè Manman padone m, nou ka di gon on moun ki te patnè banbou panche an te chwazi achte l. Pandan misye chwazi achte Manman padone m, Mwen menm m se yon nèg ki trè di an afè, depi w tande se afè m ap fè, depi w tande m takse w yon pri, l ap difisil pou m desann twò twò ba. Paske sa m vle an, sa bagay la vo a, omwen fòk mwen jwenn yon minimòm pa rapò avèk li. Men, e pri yo pa t janm ka tonbe dakò. E misye te blaze fim nan tou. Li blaze l devan m. Ase misye di konsa, Li t ap konpare fim nan avèk Sonson. Sonson, li t ap di Sonson se yon klasik. An 2000, m kwè fen 2009 nou fè l, fen 2009, 2010. Fim nan nan men l an 2011, li santi l ta dwe likide fim nan. Paske nou te gentan pase fim nan nan sinema, li santi l ta dwe bay li. Misye te bay li. M p ap bay pri a egzat. Men misye te kraze nou nan kesyon pri a. Ou konprann? M p ap bay men konbyen kòb pou nou pa di se kokorat nou ye. Paske m konnen gen anpil moun la k pral di, oh! Yon gwo fim tankou Manman pa dode m, pou tan kòb sa nou te vann li. Non, m p ap bay pri a. Men nou vann li, se vre, Manman pa done m li fè chemen l. Li ba nou omwen yon lòt popilarite entènasyonal tou. Ou wè sa m di w la? De fason entènasyonal nou vin trè rekoni. Anpil moun nan tout mond lan, paske w konnen diplikasyon te vin alamòd e nou te vann anpil, misye te vann anpil orijinal, li fè kòb la anpil, anpil kòb. Enben, lavi kontini. Apre sa, nou vin tonbe bloum nan Tchayiti. Nou kenbe Tchayiti, nou la, n ap frape, frape, frape. De la etan nan Tchayiti, gen de bagay ki pase nan Tchayiti, m pa menm bezwen di yo paske Tchayiti toujou egziste. Ou wè sa m di w la? E m pa pral gen de souvni m pa pral reveye. Ou wè sa m di w la? Gen de moman administratif ki konn pase, gen de bagay administratif ki konn pase nan administrasyon an, ki konn trè di pou mwen sitou, men vi aske m konnen, lòske w ap viv, ou pa viv pou tèt ou sèlman. Ou pa dwe twò pèsonèl. Si gen de revandikasyon mwen menm m ap fè, m fè yo. Fason twò pèsonèl, li pral gen repèkisyon sou tout twoup lan nèt. Enben, pou rezon sa fè, lè m gen de bagay ki konn pase m, m oblije fè kou ba. Ou konprann? M oblije lese tonbe. Gen bagay ki pase, m te gen dwa di, ah, m pa nan charity ankò, men sa nèg yo fè m, men sa nèg yo fè m, men sa nèg yo fè m, e m t ap gen yon trè bòn eskiz. Men, m pa ka fè sa, paske premyèman, m pa kwè m pa pase nenpòt 5 a 6 fwa prezidan charity. Ou konprann? Paske mwen gen yon espri de rasanbleman. Gen de bagay mwen fè, lè w se lidè, ou pa ka kouri e reyaji a sètèn sitiyasyon. Gen bagay ki pase m, so m jis relax. Se sa k fè tou, gen de lè, olye se mwen k negosye avèk yon moun, m prefere se yon lòt moun ki negosye, tankou Ti Anòl, m toujou ba l devan paske misye li menm li plis maleyab ke mwen menm. Ou konprann? Paske m konnen, gen yon moun ki gen dwa vin jwenn mwen la a, li di, a, m ta bezwen fè tèl bagay, m ta bezwen. Pri m pral takse w la, ou pral santi l twò wo, ou pap fè sa ou gen pou fè a. Men, si m voye w bay Ti Anòl, Ti Anòl li menm, l ap balanse avèk ou. Ou konprann? L ap balanse avèk ou, l ap balanse, li pa gen pwoblèm. Li plis, kòman m te ka di sa, vle travay ke li reminere. Enben, se rezon sa k fè nou fè plis ke 10 an, wi, bon, nou ka di 10 an egzakteman, ap soufri avèk banbou panche. Ou konprann? Nou fè plis ke 10 an depi nou rekonèt n ap travay ansanm avèk banbou panche. Tout ti sa nou genyen nou voye ba li, tout ti sa nou genyen nou voye ba li, l ap lage, l ap lage. Men nou menm, pèsonèlman, pou m di nou byen, nou menm nou pa t twò byen enbi de kijan YouTube fonksyone. Se sa k fè, gen anpil moun, gen anpil lòt gwoup ki te dèyè nou ki pase devan nou nan sans sa. Gen anpil moun ou ka wè ki kounye a k ap fè kòb, nou menm nou pa ka fè omwen yon zing nan kòb moun sa yo ap fè. Paske yo menm yo te gentan plis, e kòm te ka di sa, update nan YouTube ke nou. E sak fè w ap wè chanèl Ti Anòl kounye a gen 30 mil moun, chanèl Landy m kwè l ka gen 34 oubyen 33 mil moun konsa, chanèl pa m gen 23 mil moun, chanèl Fobo gen 18 mil moun, chanèl Kay Koule gen 7 mil moun, chanèl Ti Bout gen 6 mil moun. Men si nou te update a lepòk vrèman, si nou pat, tankou nou pat lese ale. Gen de moun tou ki konn ap ba nou konsèy, nou gen bon zanmi nou ki konn ap ba nou konsèy, tankou Prince Rocky, m salye misye sou track sa, ok, e pèmèt mwen John Beddy, e pou m big up misye, misye se youn nan nèg ki toujou renmen wè nèg Senmak ap avanse, sa 100 pou l kache, Prince Rocky, Elysée, se sèl nèg ki toujou bay tout tèt li, li menm pou li wè nèg vil Senmak ap avanse nan kèlke, nan, sitou nan domèn kiltirèl la. Petèt on moun ou gen dwa gen pwoblèm pa w, pwoblèm pèsonèl ou ansanm avèk li. Men Prince Rocky, se nèg ki toujou vle kolabore ansanm avèk moun. Ebyen, la a, Nou menm, nou ka di se akoz de maleyabilite nou ki fè nou vin twò maleyab, nou vin twò inosan. Banbou Panche ka di li itilize nou epi l voye nou jete. Ou konprann? Paske ou konn tande moun ap kite moun, li menm se li k kite nou. Gen yon fason yon moun sèvi avè w, se menm jan ou gen yon fanm. Ou gen yon fanm, ou pa, kòman m te ka di sa, ou pa di l ou kite l, men fason ou te ye avèk li, depi w chanje, gon ta dabitid ou te gen avèk li, ou vin pa gen yo ankò, gon bann bagay ou pa t, ou te konn fè pou li, ou pa fè yo. On bann bagay ap chanje, on bann bagay ap chanje, w ap ba l move jan, ta de choz. So, sa se yon kite otomatik li ye. Enben, se konsa banbou panche kite nou. Malgre banbou panche kite nou, vwala. Nou tèlman. Nou se yon bann moun ki konprann. Simeon te ap rantre Senmak, li pa t gen pwodiktè. E mwen menm, m pa t konn pwodui alepòk. M te konn pwodui tankou pou patikilye, tankou fè ti antèman mwen, fè ti maryaj mwen, ou konprann, fè ti gradyasyon mwen, bagay sa yo, fè ti videyo sa yo. M konn satisfè de yo sèlman. Men, m pa t janm konn pwodui tankou nan antre nan fè feyton, nan fè bagay. Sèl sa m t ap fè se yon fim m t ap fè yon lè, ki se Arebò ak Ti Kòmè. Men, vi avèk aktè ki te vin ap bay pwoblèm. Koz pwojè a toujou la, li nan bakòp mwen, mwen menm se nèg ki gen bèl achiv. Li toujou la, nenpòt lè m ka lage kèk sekans pou nou. Enben, se sèl li menm m t ap fè. Antanke bagay pa m, se yon fim m t ap fè. M pa t janm nan kesyon pwodiksyon tankou fè bagay. Men, Ti Anòl konnen m kapab, pase m toujou ap mande l yon seri de bagay, li konnen m kapab. Enben, lè n ap antre, lè m soti an 2020 an, wi, anvan kowona, m antre, m antre, m antre Ayiti, m te Sendomeng, nan, nou te nan fè Lavi San Rezèv, nou te fè Mwen Koupab, nou te fè ankò yon lòt pwojè ki genyen pou l soti byento, sa e pwojè k ap soti sou chanèl pa nou, ansanm avèk Bòbou Panchi. Enben, Ti Anòl vin di, a, kòm Simeon pa gen moun pou pwodui l, poukisa w pa pwodui l? Ou konprann? Poukisa w pa pwodui l? Enben, m di, bon, enben, pa gen pwoblèm, m ap pwodui l. M ap pwodui misye pou Banbou Panche. Enben, tout moun vire do bay Banbou Panche, men mwen menm m te stil ap travay avèk Banbou Panche. E tandiske Banbou Panche ap eksplwate nou, pandan ke l ap eksplwate nou an, l ap maltrete nou osi. Ou ka imajine w, ou fin travay, ou menm k ap pèdi nwit, dèfwa, w ap pèdi nwit pou w ap reyalize yon pwojè 2 fwa pa semèn, se pa bagay ki fasil. Gen nèg k ap fè yon senp videyo la, bagay sa yo, li pa ka fè l 2 fwa pa semèn. Ou konprann, ka ba omwen yon fwa. Mwen m ap fè yon feyton 2 fwa pa semèn, ki se Divizyon nan fanmi. Nèg la amize l, l ap retire kredi w. Tankou Tchayiti Pwodiksyon an, l ap retire l. Li amize l, premyèman. Sa e pa bagay m te tèlman rete sou li, m pa t konnen, m pa t tèlman, lè m vin wè sa, li te trè ta. L ap retire Tchayiti Pwodiksyon. E anplis, chak lè pou l peye w, m kwè YouTube peye chak 21, oubyen 22, dèfwa l konn rive 23. Tout aktè konn gentan touche depi 23, mwen menm k ap fè sakrifis, k ap fè montaj la, p al pran imaj la, mwen menm, e lè sa a, y ap rele m mande m kòman pou yo voye kòb la ban mwen. Oubyen, rele m, se te voye yon kòb ban mwen yon lè, bagay sa yo, li konvèti kòb la an ayisyen, li voye l sou yon kanè ameriken ke m genyen. M pa konn sa konn fèt. Kanè ameriken rete kanè ameriken. Ou konprann? Li konvèti l an ayisyen, li voye l sou kanè m, m pa jwenn kòb la. Chak lè pou l peye m, l ap di m konsa, li bezwen verifye, m di misye, a bank ou an pou genyen. Bagay an pa delivre. Si l te delivre, li t ap moute sou kont mwen. Li pa moute. Enben, chak lè pou l peye m, li pran sa kòm yon eskiz pou li, kòm m te ka di sa, pou l destabilize m. Ebyen, m ka di, se pi move moman m te pase nan kesyon pwodiksyon, paske m pa t chwazi fè sa. Ou konprann? M konn wè jan Ti Anòl ap soufri nan kesyon pwodiksyon, m te di m pa t chwazi fè sa. Enben, imedyatman, m gen zanmi m k ap konseye m, zanmi Lafrans, zanmi Etazini, k ap di, a, bon, fè chanèl ou non, fè chanèl ou non. M di, gèt. M di, ou pa ka jwenn tout moun sa yo k ap di w fè yon bagay, fè yon bagay, fè yon bagay, epi pou pa fè l. M di, oke, pa gen pwoblèm. Landy te gentan gen chanèl, Fobo te gentan gen chanèl li ap moute, Kay Koule, Ti Anòl te gentan gen chanèl li ap moute tou. M di, oke, pa gen pwoblèm. Chak lè m al nan yon tounaj, lè m ap sot nan tounaj la, m ap fè yon ti videyo, epi m ap trip, ou konprann, epi m ap bay. Enben, konsa, nan fè ti videyo, lage sou ti chanèl la, fè ti videyo, epi chanèl Arebò a annik moute. Epi m te gen yon pwojè m t ap fè pou Ti Bout, chanèl, bon, mwen pouse chanèl Ti Bout ak Silfiz la, mwen menm chanèl mwen an potko gen bon 300 moun. Epi nan pouse chanèl Ti Bout ak Silfiz la, epi mwen m ap fè ti videyo lage sou chanèl mwen. Bow! E Landy ban m yon kominote. M sonje m te ap gen 700 moun, Landy ban m yon kominote, epi chanèl la file moute. Li pran 1000. An novanm, chanèl mwen pral gen 1 an. Ou ka imajine w fè 11, bon 10 an ap travay yon nèg. Ou pa ka posede menm yon motosiklèt. Ou konprann? Menm yon bisiklèt, disons mieux. Epi nan mwens ke 1 an, pou m gentan gen machin mwen, m gentan ap konstwi, m gentan gen, tankou m ka peye lekòl pitit mwen alèz, gon bann ti sousi ke m te genyen, m pa gen yo ankò. M vin gon stabilite sou pwòp chanèl pa m. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an non. Sa vle di ou gen 11 an, 11 an ap travay a nèg, 10 an ap travay avèk yon moun. E tandiske ou ka imajine w mwen menm m poko janm gon epizòd mwen ki fè 1000 view non live. M poko janm gon epizòd ki fè menm 800 view live. Omwen m konnen dènyèman m te fè yon 700 nan semèn sa k sot pase a la m te fè 700 view live. E tandiske epizòd m ap bay moun nan, m ap travay, m te konn ap travay pou li a, te konn ap fè 2000 view live pou pi piti. E sa nou te konn bay anvan yo, live wi m ap pale nou, premyè wi, sa nou te konn bay anvan yo tankou mefye zanmi yo kenbe m, yo te konn fè 5, 6000 view live. Sa vle di ou ka wè, ou ka konpare kòb misye te konn ap fè avè nou avèk kòb nou menm n ap fè kounya la a, yon seri de bagay n ap jere. Imajine w, imedyatèman nou kite Banbou Panche, Fobo gen machin, Arebò gen machin, Ti Anòl gen machin, e Landy gen machin. Sa vle di tout moun, se tankou nou t ap travay yon bòs, kounya prèske chak moun vin sanse yon bòs nan Tchayiti. Ti bout ak Silfiz vin ka jere tèt li. E Kay Koule vin ka jere tèt li. Lòt moun ki poko gen gwo chanèl yo, ki poko gen chanèl yo ap moute, petèt gen dwa poko ka fè sa. Men omwen yo gen yon, kòman m te ka di sa, yo gen yon mwayen ke yo ka jwenn chak mwa ki konsiderab. Sa pou moutre w ke chemen an, li pa t janm fasil pou nou. E jiska dènyèman, li pa t janm fasil. Men chans pou nou, Bondye pou nou. E jodi an la, lontan, nou te konn ap moute nan tounaj, e te konn ap moute nan tounaj, ale nou fè jounen nan tounaj, bagay sa yo. Byen rilaks, men kounya se yon lòt bagay. Lè n al nan tounaj, tout bagay, tout moun ka ap moute byen glase, byen ke kounya la, limyè a yon ti jan, ou konprann, ap glase mwen la a. Ou konprann? Tout moun ka al nan tounaj byen glase, e tout moun ka, lontan se te taksi moto, annik pran moto ou file moute. Ou konprann? Sa vle di tout sa k fèt nan lavi, li gon rezon pou l fèt. Menm yon fanm ou genyen nan vi w, ou ka santi w alèz avèk li, ou ka santi li pa yon pwoblèm pou ou. Men w vin gade w wè, vin gon bagay ki prezante, nou kite e w gade w wè vi w chanje. Se moun sa a ki te yon obstak nan vi w. Li gen dwa yon gason, yon fanm. Gen de moun ou gen nan vi w se yon kansè li ye. Li pa vini pou bon. Li vini pou l eksplwate w, tankou pou l pran sa ke li menm li gen bezwen an nan men w. Men li menm, li p ap ofri w anyen. Men le pli enpòtan se ke ou menm ou dwe twouve le moman iltim, le moman ideyal pou fè ripti w yo. E se pa nenpòt fason non pou fè ripti a. Tankou pou annik rete, non, m pa, non. Nenpòt sa w fè avèk sajès. Fè l avèk konpreyansyon. Pa annik rete w annik kite yon moun konsa epi w ap voye monte, non. Mwen menm m p ap fè sa. Ou ka imajine w kounye a, nonb de feyton ke m ap pwodui antre 2020 a 2021, ki valè feyton m ap pwodui alafwa, wi, e pa bagay tankou w ap fè youn ou kite sa, ou kite lòt, non. Bon, ann imajine w. M t ap fè Divizyon nan fanmi. Pandan m ap fè Divizyon nan fanmi, m ap frape pou Ti Anòl papa a. Tout imaj Ayiti yo, e mwen, wi, ki te konn filme, fè montaj, voye yo bay Ti Anòl, wi. Pou Ti Anòl li menm fè travay pa l laba. Tout imaj Ayiti yo nèt. Soti nan Ti Anòl papa a. M ap travay Eritye pou Tisè ak Lanndi. E m t ap travay Divizyon nan fanmi alepòk. Pandan 2 fwa pa semèn. Ok? E pandan m ladann nan tou, lè m vin kite Divizyon nan fanmi, m vin ap fè Neglijans. M ap fè, m ap pwodui feyton Neglijans lan, voye imaj ale pou Neglijans. M ap voye imaj ale pou Neglijans, m ap voye imaj ale pou Ti Anòl papa a, m ap fè Eritye, epi m ap fè Divizyon nan fanmi. Non, m te fini a Divizyon nan fanmi lè sa. Epi m vin kòmanse Relasyon fatal. Sa vle di, kotidyen mwen sanse konble kounya. M pral di nou kijan chak jou m ye. Paske, on moun ou ka wè m la, ou ka di, ah, nèg sa yo lè yo monte nan raje a, y al fè makak. Non. Kotidyen m pa nenpòt jan. Ok? Kotidyen m pa nenpòt kwa. Avan, m pa t konn ap pwodui. M te lib pou m te fè yon ta de choz. Men kounya a, m pa lib. Lendi. M ka di lendi, Se sèl jou m ka di m genyen kòm poz. Se sa k fè ou wè jodi a la a m ka patisipe nan bèl emisyon sa a ki se yon ti tan nan tan m. Sa vle di, Socrate pran yon ti tan nan tan m jodi a la a ki se jou lendi an. M ka di se jou mwen sanse off nan mòd moun yo. Mardi. Mardi, m gen relasyon fatal. Relasyon fatal nan maten pou m fè montaj relasyon fatal. Ok. Nan aprè midi pou m pran, pou m al pran imaj pou neglijans. N ap pouse. Mèkredi. Mèkredi, m ap fè montaj neglijans pou m voye imaj ale. Nan aprè midi, nan 2 zè, 2 zè edmi, bagay sa yo, m pral pran imaj kounye a pou relasyon fatal. Jedi, sanse se yon jou m te ka di ki off tou, men ki pa vrèman off, paske fò m ap prepare imaj pou relasyon fatal, m ap prepare imaj pou eritye, ou konprann? E sa vle di m ap fè, m ap fè montaj global, tankou m ap fè blòk imaj, moun ki konn montaj ap konn sa k rele blòk la. Prepare imaj pou lòt bagay yo. Vandredi, Vandredi, m ta di se yon jou ki ta sanse off. M gen tounaj e komeraj. Vandredi, nan maten, m ap fè montaj Relasyon Fatal, paske se madi avèk vandredi mwen bay Relasyon Fatal. Fè montaj la nan maten, e nan aprèmidi, m pral nan tounaj e komeraj. Bon, jedi osi, m bliye, m gen montaj komeraj pou m fè, pou m bay li chak vandredi. Kounya, wi. Samdi, m ap fè montaj nan maten, swa kèlkeswa lòt pwojè, sa vle di si m pèdi yon ti tan nan semèn nan pou m ratrape l, se samdi nan maten. Nan maten, pandan m di w nan maten an, nan 7, 8 è, wi, 7, 8 è, 9 è. Apre sa, 10 è, m oblije al nan tounaj Eritye. Dimanch, ou panse k te ka yon jou blanch, yon jou off? Dimanch, m oblije fè montaj Eritye pou nou ka bay Eritye dans la soirée. Sa vle di kotidyen m sanse konble kounya. Se sa m ap di a yon moun, tout sa k fèt li te la pou l te fèt. Tout sa k fèt li te ekri pou l te fèt. Pa janm panse w ka defèt sa k te dwe fèt. Dèfwa, Mal la, li anndan byen an, e byen an, li anndan mal la. Ou menm ou ka wè yon moun ap fè w desepsyon, aji mal avèk ou, ou ka konprann se yon bagay ki mal, non. Se yon sous de motivasyon ki pou pouse w avanse kote w ta dwe rive a. M pa konn si n konprann non, fanatik mwen yo. Arebò debò orijinal la wi k ap pale avè nou. Sous de motivasyon nan, li ka nan yon mal yon moun fè w. Yon desepsyon yon moun fè w. Yon movè tretman ke yon moun ap ba ou. Sous de motivasyon pou avanse an, li kapab ladan l. Mwen menm, mwen pwize tout sa k fèt ki mal. Dèfwa, m konn ap, m konn ap moute, m ap fè gwo do, m di non, m p ap fè, m p ap fonksyone a entèl, m p ap fonksyone a entèl. Ti Anòl toujou la. Sa a se yon frè, bon, m ka di se papa m sitou nan sinema. Ok? Misye toujou la, l ap redrese m, l ap di, ah Moniak, non, pa kouri di sa, men kote byen an ye, men kote mal la ye, bagay sa yo. Epi, lè m vin chita, sanm poze vre, m ap di, gèt, sa misye di nan lojik. Ou konprann? Mal la, li nan byen an, byen an nan mal la. Tankou banbou panche. Misye imilye m anpil. Li imilye tout staff la anpil. Ou ka imajine w, on gwoup moun fè on feyton pou on nèg menm mèsi l pa di yo. Lavi 100 rezèv. Menm on goud non, on grenn atis pa jwenn ladan l, Lavi 100 rezèv. Menm mèsi. Sa k pase, nou menm nou s on bann moun ki stab. Nou pa pral tankou, nou pa pral tankou nenpòt sa k pase nou annik kouri moute entènèt la, Oh entèl, vin peye m! Non, nou pa konsa. Nou pa fonksyone konsa e nou p ap janm konsa. Paske nou gon minimòm de moral. Ou konprann? Men gen moun, ou ta fè l jwe yon feyton, ou pa di l mèsi, epi ou pa peye l, monchè, sa l ap kite nan ou a, l ap piti. Men nou menm nou gon fason nou jere twoup nou. Ou konprann? Ou ka imajine w, mwen menm, Lavi 100 rezèv te ka fè m pèdi madanm mwen. Pou pwoblèm mwen menm mwen konnen m pran nan lavi san rezèv ant fwaye m, nan fwaye m. Ou wè sa m di w la? Pou bagay madanm mwen konfwonte mwen menm tou, pou pwoblèm lè m sot Sendomeng m antre isit m vin jwenn, tout se lavi san rezèv. Men tandiske, menm yon mèsi ou pa jwenn, sa a li di. Ou konprann? Sa a li di. Ebyen sa a yo tou, se pa de choz pèdi yo ye, se bagay ki premyèman ki rete nan, kòm te ka di sa, nan katalòg nou, nan ajannda nou, nan, ki yo rele bagay la, mo a wi m ap chèche, nan repètwa nou, vwala. Se de bagay ki rete nan repètwa nou kòm reyalizasyon. On moun ou ka di, ah, ti mesye sa yo se Ayiti, nan raje sèlman. Non, m ap di w al gade Lavi San Rezèv pou w wè si se sèlman se nan raje sèlman nou fè feyton. Al gade Mwen Koupab. Al gade pwojè k gen pou sòti a la. Pwojè k gen pou sòti a la, ti kòb sa pou mwen a Ti Anòl li ye papa. Ah, ou pa menm bezwen, ou pa menm met espwa w, li deja nan men Ti Anòl deja, sa e ti bagay, mwen menm a Ti Anòl. Sa e ti pewòl, lavi san rezèv mwen. Avè w m ap pale direktè, m ap lonmen non w, ou konnen w deja. Ok? Ou konprann? Sa a, lè yon moun fè yon desepsyon, se yon sous de motivasyon li dwe ye pou ou menm pou w avanse. Pa wè moun nan fè w yon desepsyon, pou w tonbe pou w la, w ap lamante, w ap di Bondye poukisa e mwen, w ap di Bondye ou konn bay ou pa konn separe. Non! Dèfwa se yon desepsyon pou fè w chanje lavi w, ki pou fè w avanse, ki pou fè w motive pou sa w dwe ye a. M pa di w, pil desepsyon m ap pran, m di a, m di Simeon, m p ap fonksyone avèk misye ankò, m p ap fonksyone avèk li. Paske l maltrete m. M ap fè w fè kòb epi w ap maltrete m, sa ne se fait pas. On moun k ap fè w fè kòb, se mwen k bòs la wi. Si m pa ba w, ou pa ka fè kòb non. Se mwen k bòs la. Sa vle di si m pa travay, kijan w ap fè ou menm pou w fè kòb? Bon gade, depi nou fin kite w la la a, m vle wè tankou pou chanèl ou a fè 500 moun live. Li pa kapab. Paske chanèl la, li kòmanse ansanm avèk nou, ou pa t menm gen 5000 abòne. Li kòmanse ansanm avèk nou, e jiskaprezan ou gen 300 000 moun e nou k ba ou l. Ou pa gen anyen pi serye k ba ou l. Se nou. Sa a pwouve w ke lè yon moun bon pou ou, pa kite l ale. Fè tout fason w konnen pou w satisfè avèk bezwen moun sa. Pa maltrete moun k ap fè w byen. Bon, pa maltrete moun. Paske nou tout se imen. Lè w maltrete yon frè w, yon sè w, bagay sa yo, lanati ap kale w. Paske yo di lanfè 7, lanfè a li egziste 7, sa vle di kote espirityèl la. Men lanfè k sou tè a li pi di. Lè w ap gade w gen yon chanèl ki gen 300 konbyen mil moun, ou pa ka fè 500 view live. Sa di menn. Sa di. Sa vle di, pa fè moun mal. Moun k ap gade m yo la, mezanmi, pa fè moun mal. Lè yon moun bon pou ou, fè tout sa k nan kapasite w, tout sa k nan posiblite w pou w fè kè l kontan. Ou ka imajine w 10 an, 10 an de sèvis. Menm yon bisiklèt m pa ka di m achte ak kòb mwen non. Ou konprann? Menm yon motosiklèt m pa ka di m achte ak kòb mwen. Men, ou ka imajine w chanèl mwen poko genyen nan. Yon chanèl ki monetize, m monetize an 2020 an, m kwè se 28 novanm 2020 m monetize. Ou tande? 28 novanm 2020. Epi tout sa, tout sa m posede yo la nan mwens, nan mwens ke 1 an. Tout reyalizasyon, tout sa m ap fè, tout stabilite kounye a m vin genyen, w ap pale de li tout tan an, se la nan mwens ke 2 zan. Ou ka imajine w, lontan se nan goumen pou n te gen yon kamera, kounye a la men gen, m te gen yon afè de, m kwè m gen 3 nan sa la, plis yon lòt la fè 4, m te gen 6 kamera. M achte nenpòt 6 kamera, pandan m ap travay avè w, m fè ti ekonomi m, nan ti grapday ou konn w ap ban mwen an, avèk bon zanmi tou m genyen k ap sponsorize m bagay sa yo, m achte 6 kamera. Ou konprann? Gen 6 kamera. Konpitè m achte, tout bagay, tout sa m bezwen m genyen. Enben se pou pwouve w ke Lè yon moun fè w mal, piga ou menm ou pran mal la, ou lamante, ou rete sou mal la. Pito avanse, pouse, chèche estrateji pou avanse. Paske mwen menm, m gen anpil desepsyon nan, kòman m te ka di sa, nan repètwa m, men m p ap pale de yo. Paske se de bagay ki pèmèt mwen menm pèsonèlman mwen avanse. Nan lavi, fò w aprann viv de mal la e fè eksperyans. Se sa m toujou di moun, pa gen echèk nan lavi. Ok? Lè yon moun echwe, se lè w mouri, ou mouri nèt, tankou ou pa gen posibilite pou kanpe sou de pye w pou reyalize sa w ta gen pou reyalize. Sa vle di la ou echwe. Ok? Nan objektif ou sa w te gen pou reyalize ou pa kapab reyalize yo. Men, mwen menm, mwen di tout sa k fèt se eksperyans ke yo ye. TCH se, jan ke nou konn di l la, se yon inivèsite l ye. Gen anpil moun k ap pase la, gen anpil moun ki gen omwen yon minimòm de lidèchip. Se la yo pase yo jwenn li, nan Ti-Ayiti. Gen moun k ap prale, gen moun k ap vini. Ou ka imajine w, pou yon sèl moun nou te konn travay pou yon sèl chanèl. Ou konprann, nou te fè tout tan nou ap travay pou yon sèl chanèl. Kounye a la, nou gen konbyen chanèl e chak jou, gon feyton diferan k soti. Nou gen Ti Anòl ki lage Kisa m dwe fè chak mèkredi, chak samdi. Arebò Debò lage chak madi, chak vandredi. Ok, Landy lage chak dimanch. Jedi, Kay Koule te konn lage reyalite, li pa lage l ankò. Vandredi, nou lage komeraj. Sa vle di nou pa kanpe, nou pa chome e nou p ap janm chome. Sa p ap janm rive. Paske ou ka imajine w te an stad aktè, senp aktè, bagay sa yo, petèt prezidan twoup, oubyen manm twoup, oubyen tèl, tèl manm komite, bagay sa yo, kounye a, ou vin ap pwodui. Kounye a nou gen Landy k ap pwodui, Ti Bout ak Silfiz ap pwodui, Ti Anòl ap pwodui, Arebò Debò ap pwodui, Kay Koule ap pwodui, Fobo Loray ap pwodui. Sa vle di, nou vin jwenn nenpòt 7 moun k ap pwodui kounye a. Sa pwouve w ke travay la nou te gen, nou te fè alabaz la, li respekte. Espri dekip, espri de travay ke nou te gen lakay nou an, li respekte. Ebyen, la, nan moman sa la, mezanmi, nou pral konkli pou nou di mèsi ansanm avèk tout zanmi nou ki t ap gade nou la. E konsèy nou pou ou se toujou rete pozitif. E toujou gade moral ou wo. Toujou respekte tèt ou anvan moun respekte w paske lèzòm pa bay moun respè fasil. Lè w jwenn yon grenn moun ki ba w respè, ba l respè a tou. Epi toutotan nou kapab, nou menm ki jèn, nou ka al lekòl, al lekòl. Paske lekòl la se sèl bagay paran nou ka ofri nou, oubyen nou menm tou nou ka ofri tèt nou yon minimòm dedikasyon lè n ap pale nan figi moun pou nou pa di nenpòt kwa. Gen anpil moun ki edike, fason yo ap reyaji sou rezo sosyo ou gentan wè, ou di kèt menn, moun sa pa edike menm menn. De seri de pawòl ki ap soti nan bouch moun nan. Ou konprann? Enben pou rezon sa a nou ta renmen ke gen yon minimòm dabnegasyon epi toujou gade e kòm te ka di sa espri de travay paske toutotan w travay li ankò mye pou ou, ou vin gen sa yo rele libète a mwen konn travay se libète mwen men mwen pa vòlè ou konprann vwazen an di m se vakabon e kadilak e pa pou ou l ye non fèzè. Ok Ou mal pou se bourèt Mwen konn travay se libète mwen men mwen pa vòlè Ok Toujou travay E tout sa w ka fè tout sa w ka reyalize M t ap gade yon ti dam sou tiktok Li menm se chabon l vann E chabon gen kòb ladan l mezanmi Kounye a machann chabon pa nenpòt nenpòt ki non apa Chabon gen kòb ladan l Moun nan ka achte yon sak chabon, a grenn sak chabon sa a la ap fè anpil kòb wi. Li ka achte l kèlkeswa pri li a li menm li pral miltipliye l, li ka fè 2 fwa oubyen 3 fwa la valè kòb la. Ok, pa inyore metye yon lòt moun. Ok, tout sa ou menm pèsonèlman ou ka fè pou sibveni a bezwen w, bezwen madanm ou, bezwen pitit ou fè yo. Sèlman pa fè bagay ki negatif. Ok, paske nenpòt sa w ap fè ki negatif ou mèt konnen l gon chòk an retou w ap jwenn ladan l. Li gon repèkisyon negatif tou l ap pote sou vi w. Se sa k fè mwen menm m pa ka konseye yon moun fè bagay negatif. Konprann? Si m di w, ah, entèl ou ka fè tèl bagay, ou ka fè tèl bagay ki negatif, non. Pa pran nan men m, pa pran nan men m. Paske gen anpil moun k ap mal enstwi jèn yo, sitou sou rezo sosyo, nan stil mizik e nèg yo ap fè yo kounye a, ou konprann sa m di w la, ki pa edikatif, ou konprann? Stil mizik yo, e pa stil mizik lan non, nan mesaj k ap degaje anndan mizik yo, yo vin pa sosyab. Yo vin kraze jenès la nèt. Jenès la te deja gen ti pwoblèm pa l. Ou ka imajine w n ap viv nan yon peyi, nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Si nou pa met tèt nou an plas, fè brenn nou travay de fason pozitif, ou panse n ap janm ka reyalize anyen? Non. W ap goumen, w ap travay, w ap travay, ou pa ka reyalize anyen, vwa pou w p ap fè anyen menm. Antouka, e nan nenpòt fason, Si se yon zanmi ou genyen ki gen metye ou santi ou ka aprann avèk li, degaje w ou menm aprann avèk li, demen si Dye ve, li ka ba w omwen sa w aprann nan li ka ba w yon minimòm. Men lè w pa gen anyen nan may ou, ou pa gen anyen nan bwat kranyèn nan, li pi di pou ou. Epi ban m di w ankò, Pa janm mete espwa w sou moun. Paske se pi gwo desepsyon li ye lòske w met espwa w sou yon moun epi ou gade w wè moun sa a ou te met espwa w sou li a, moun sa a li pa ateri, sa vle di li pa, kòm te ka di sa, li pa reyalize rèv ou. Li pa reyalize sa w ta vle pou reyalize pou ou a. Ebyen, se sa. Kwè nan tèt ou, kwè ke ou ka nenpòt bagay ou vle. Depi ou vle, ou motive, se motivasyon. Vrè mo a se sa, motivasyon. Ou motive, ou motive, w ap reyalize sa ke ou gen pou reyalize a. Mèsi anpil avèk chak grenn fanatik Socrate ankò. Mèsi anpil avèk chak grenn fanatik Arebò Debò Orijinal. M ap envite nou toujou al gade feyton m yo sou chanèl mwen an ki se Arebò Debò Orijinal. M gen Vwazinaj, m pa ka di Komeraj ankò, Komeraj kounye a se sou Ti Bout ak Silfis li ye. M gen Vwazinaj e ke m fon poze sou li men m ap retounen tou fe tou flam sou li paske m ap tann gen bagay ki dwe poze paske ou konnen se lòm nou ye. Nou pa ka fè tout bagay alafwa, ou konprann? Jan moun yo konn di an, chen gen 4 pye, li pa ka kouri nan 4 chemen. Byen ke mwen menm, se yon bouwo m ye, m ap pouse anpil moun, m ap pouse Landy, m pouse Luidji, m ap pouse Arebò Debò Orijinal, m ap pouse Ti Bout ak Silfiz. Men, wi, a se si m ap fonse ale nèt, nou ka pèdi m, ou konprann? E sa k fè vwazinaj la m fon poze sou li. Toujou gade chanèl mwen an e m envite nou gade chak bèl feyton ki sou chanèl lòt moun yo tou tankou Eritye sou Landy, Ti Sè ak Landy e Kisa m dwe fè sou chanèl Ti Anòl Koko e Ole a. Nou gen e Komeraj sou chanèl Ti Bout ak Silfiz la. Epi nou gen e Relasyon Fatal sou chanèl Arebò Debò Orijinal la. Se te yon plezi pou m te fè yon ti pase nan bèl emisyon sa a, bèl cho sa a ki rele Yon ti tan nan tan w e sou chanèl e Socrate Ankò a. Mwen di mèsi avèk tout fanatik mwen yo, tout fanatik John e Socrate Ankò yo. Se te yon plezi. M renmen nou, m ap toujou travay pou nou e nou mèt poze, m p ap janm chome. Ok, mèsi anpil. A la pwochèn! N ap wè yon lòt fwa ankò sou bèl platfòm sa. Mèsi anpil. Waw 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 nou sot gade kòman Arebò tap eksplike kòman sa difisil pou li. Li tap eksplike tou ki lafòs moun ki pwofite l. E kite m di w, souvan nan lavi lè yon moun pwofite w, se pa mal li fè w. Men tyen aske pandan moun nan ap pwofite w la, ou menm pou w chèche koulwa pou w soti. Arebò ki di nou nan yon ti kras tan, li pran karyè l an men, li gentan achte machin, li gentan ap fè kay li. Sa montre ke genyen, men souvan se moun ou bay mennen w lan, poukisa l ap mennen w? Paske dèfwa nan lavi, moun ki montre w l ap sipòte w la, konn plis pa vle w avanse ke moun ki pa parèt tèt li a. Kidonk, li enpòtan ak nesesè pou konn kisa w vo, pou konn kisa w vle e konn kote w soti. But, m panse lè Arebò ap pale konsa, li motive w, li motive m tou. Menm jan mwen menm m fè l, m itilize tout tan m, m ba w yon ti kras ladan l, ou menm fè menm jan an tou. Epi se sur ke l ap ede yon pakèt moun. Abòne a chanèl sa. Pa ale san w pa abòne. M panse w ap jwenn yon pakèt bagay k ap bon pou ou, k ap bon pou fanmi w, k ap bon pou zanmi w. Envite tout moun nan antouraj ou vin gade ribrik sa ki se yon ti tan nan tan w. Jodi a nou te gen arebò, demen li ka petèt ou menm. Ou menm ki gen yon eksperyans, ou menm ki gen yon etap ou. Pa ezite antre an kontak avè m. Plato sa la pou ou, pou vin pataje l avèk chak moun ki gen chans abòne, chak moun k ap gen chans gade videyo sou platfòm sa. Platfòm sa se pa w. Se la nou met fen pou jodi an. Ribrik la se te yon ti tan nan tan w. Nimewo telefòn yo se toujou plis 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98. Instagram nan se yon ti tan nan tan w, YouTube lan se Socrate ankò, prezantatè an se Socrate ankò. Nou di w mèsi, nou di w mèsi paske ou te ban nou ti tan sa a. E n ap tounen a yon lòt ribrik, petèt a yon lòt pèsonaj k ap vin di w, k ap vin pale avè w, k ap vin ede w a motive jan Arebò sot fè l lan. Mèsi, mèsi, babay.